Bonjou oubyen bonswa ak ou menm k ap gade m nan ti videyo sa. Si se premye fwa ou vin sou chanèl la, pa bliye pou abòne, pataje epi lage yon kòmantè di sa ou te panse de ti videyo sa. Guys, m konnen n ap mande pou mwen anpil, anpil, anpil. Ap di apa m pa poste souvan, bagay sa yo. M vle fè nou konnen ke mwen renmen nou anpil e ke nou se yon fanmi pou mwen, m pa t ap janm fè eksprè pou m pa poste. Aktyèlman la, mwen nan travay, donk m oblije filme pou nou paske m konnen ke nou sonje m, e mwen menm tou, m sonje nou tou. Ok, m sonje nou tou. Donk, pou rezon sa a, silteplè, mwen renmen nou anpil, pran pasyans pou mwen, e m vle anonse nou tou ke m ap fè efò pou m poste 2 fwa pa semèn. E le lundi, m ap pote yon bèl ti ribrik pou nou, kote ke nou pral pataje de pwezi, de bagay ke nou te konnen deja, oubyen ke nou pa t konnen tou, n ap pase, n ap pa, Wi timoun, jan m ap di nou an la, la mwen nan travay, men m oblije filme pou nou paske nou vrèman manke m e nou tankou yon fanmi, donk fòk mwen la pou nou menm. Pou orè, mwen vle fè nou konnen ke m ap poste chak lendi, chak jedi. Donk, m ka fè nou plezi m poste yon lòt lè tou, bagay sa yo, 3 fwa pa semèn, men m ap poste 2 fwa pa semèn pou nou. Lòt bagay ke m t anvi di nou, se ke le lundi, m vle pote kèk bèl ti ribrik pou nou, kote m ap pale fransè ansanm avèk nou, kèk ekspresyon pou nou kapab aprann menm jan ke n ap ri ansanm. Voye ide videyo pou m te ka fè pou nou, e m renmen nou anpil. Bizou. Wi, n ap pase anpil bèl ti moman ansanm. Donk, se yon ti videyo m ap fè, m pa konnen si m ap pran kèk ti pati vlog ladan l, paske nou konnen m p ap ka montre nou vrèman travay lan, paske se yon biwo ke li ye, donk fò nou respekte sa. Epi, a moun ki renmen m yo, m renmen nou anpil. Mèsi anpil pou vitès ke n ap fè chanèl lan moute. Toujou envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne. Ou pa bezwen mennen de twa. Si w gen de twa tou, sa pa yon pwoblèm, men m vle fè w konnen ke le peu ke w mennen l ap itil nou e l ap pèmèt ke chanèl lan li grandi plis. M pa ka pale twò fò paske ou konnen se nan travay ke m ye. Donk gen yon règ ou sipoze respekte. Donk men ti outfit mwen, m mete yon pantalon, yon ti mayo, epi voici ma tête. Sa m ta di nou la ankò? Ann ret swiv, ann ret swiv. M montre nou kèk ti bagay ke m fè nan travay lan. A few moments later. A few inches later. 2 hours later. One eternity later. Ok la guys, la m resi fini. M vrèman fatige, m panse ke li anviwon 4 è. M pral lakay mwen. Wi, m manje kò m. M te pote, ki gen backup mwen pou m chaje avèk lòt ekseteri m eksetera. Men mwen. But, m pa konnen si m ap moutre nou lè m fin rive lakay mwen, paske sa konn rive m rive, pleonas, sa konn rive lè m rive, m jis al kouche, oubyen m tou retire rad sou mwen, m dòmi, paske m tèlman fatige. Donk, m panse ke nou te apresye ti vlog la, m pa konn si l bon, m pa konn si l pa bon. N a di m si l te bon. Sa nan ponyèt mwen an la, se yon ti bagay pou mete devan tèt mwen. Pa mete l, m pral moutre nou timoun. M bliye met kachne. M pral fè yon kachne, tande. M pral fè yon kachne. Tann mwen la kounya. Ok, m pral moutre nou kijan pou n fè kachne. M pran sa. M pase l nan tèt mwen. Epi vwala. Nan lari ou pa gen anyen ou ka mete l. Ou ka mete l sou bare nan lari. Nou pral travèse lari a. Ou byenveni. Timoun m te vle mande nou konbyen moun ki renmen flè sa menm jan avèm but li fane wouch. Kiyès moun ki ka dim kijan pye bwa sa rele? Kijan pye bwa sa rele? Map bay repons lan nan pwochen videyo a. Kiyès moun ki ka dim kijan pye bwa sa rele? E moun ki jwenn li an map site nonl nan pwochen videyo. Nou wè byen mezanmi? Pye bwa sa. Men m agrandi l pou n wè fèy yo. Guys, mwen rive lakay mwen. Mwen rive lakay mwen. M lave men, mwen priye. E m pral annik retire rad sou mwen san manti. M pral retire rad sou mwen, manje, benyen, kouche, edit videyo sa pou m ka lage pou ou. Aprè sa, dòmi. Oh, kòmsi mwen lwa. Sorry, sorry. Mwen lwa. Ok. Edit videyo sa pou ou menm. Aprè sa, pral dòmi. Pral dòmi. Oh, m pral nan kou, m gen yon kou m ap swiv. M gen yon kou m pral swiv a 7 è. Aprè sa, m panse ke kaziman m ap kouche pou m gad seri pou m fini. Y ap frape la. Donk, m panse se la m ap met fen a videyo sa. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo a. Si w renmen l, pa ezite abòne, pataje epi lage yon kòmantè di m sa w te panse de ti videyo sa. Bye guys! Oh, epi m bliye di nou sa timoun, mwen gen yon videyo ke m ap travay pou nou la e m konnen n ap renmen l anpil, anpil, anpil. Se sa k fè m bezwen nou envite plis moun vin sou chanèl lan pou yo te ka gade videyo a. E lè l lage, pa bliye pataje l avèk otan de moun ke nou kapab pou nou fè chanèl lan mache. M ap travay pou nou timoun, menm si nou pa wè m, m ap travay pou nou, ok. M ap travay pou nou. Mwen renmen nou anpil, mwen renmen nou anpil. E si m te ka pote yon ti konsèy pou nou, se toujou fè anpil prekosyon konsènan maladi a, rete lakay nou, fè anpil pridans. Epi konsa, n ap vanse. Donk mwen ba nou randevou pou yon pwochen bèl, bèl, epi bèl videyo. Jodi a lendi, m ap poste sa pou nou la. Lòt videyo a, n ap jwenn li jedi.